Yes. Yeah, vwala, donk nou prezan. Tankou jan n te anonse li, jodi a n ap fè yon ti live tou piti, yon fason pou nou ka pale avèk fanatik nou. Fanatik Mass Power, fanatik Mache Konpa. Donk nou la ansanm, se weekend, donk nou la ansanm, n ap fè l ansanm. E m te di ke jodi a n ap pral gen pou nou konseye moun k ap swiv Mass Power, moun k ap swiv Mache Konpa. Menm si la e poko gen moun ki monte. Men jodi a m twouve ke li nesesè pou nou fè yon ti pale avèk zanmi nou. Enben, tout moun ki renmen show sa, tout moun ki renmen Mass Power, fanatik mwen. Donk, m te anonse ke m ap live a 1 è. Men la li gentan 1 è e kèlke minit, men li 1 è kanmenm. Ok, vwala. Donk, nou pa lakay nou, n ap remake mwen nan machin. Donk, se paske mwen nan wout, m oblije fè yon ti kanpe pou ke m ka, enben, fè yon ti pale avèk fanatik mwen, paske pwomèt, lè w fè yon pwomès, ou dwe respekte l, ok? Vwala. Donk, m ap mande pou nou pataje live lan. Nou pral bay 2 gwo bagay yon moun ta dwe evite pandan moman kowonaviris sa. 2 gwo bagay, 2 gwo bagay. Donk, pataje live lan avèk zanmi w, mete live lan laj. N ap fè yon ti pale kounya. Nou gen 4 moun la kounya. N ap salye Rener Charles, donk, ki konekte la, Marie Ange, epi tout moun. Rener anfòm, Tamara Fodwas, zanmi mwen. Anfòm, Tamara. Hello, baby, hello. Bon bagay, ok. Donk, nou la, pataje live lan, mete live lan laj. N ap pral bay 2 gwo bagay nou ta dwe evite pandan moman konfinman. Se trè enpòtan. N ap pral bay nou 2 konsèy. Nou dwe evite sa yo a tou pri pandan moman konfinman. Donk, m mande nou pou nou pataje live lan avèk zanmi nou, pataje l nan gwoup, òganize seyans videyo avèk live sa, se trè enpòtan. W ap swiv Mass Power Mache Konpa, nou la, le plus petit parmi les plus petits. Kòmante sa n pral di yo, e aprè kontinye pataje live lan. Se trè enpòtan, se sa. Donk mwen menm, mwen te anonse ke n ap live jodi a, byen ke n te di se a 1 è, men n pa t di si se 1 è won oubyen 1 è avèk minit. Men jan nou wè l lan, se 1 è kanmenm, nou la. Mèsi a tout moun ki kòmanse swiv live la. Nou gen 3 moun, Frankel, zanmi m. M mande nou pataje live la nan gwoup Rener Charles. Nou pral bay 2 gwo bagay nou ta dwe evite pandan peryòd konfinman sa. Trè enpòtan. Donk, nou gen 4 moun, pataje live la, n ap bay 2 gwo bagay, 2 gwo bagay, 2 gwo bout tonton bagay, enben, pou nou evite pandan peryòd de konfinman. Nou menm ki gen zanmi nou, nou menm ki gen fanmi nou, donk nou kapab yon konseye pou fanmi nou apati de konsèy sa yo, paske sèt, gen de bagay ki lejè devan zye nou, men gen anpil moun ki neglije yo. Men nou menm kòm jèn gason, nou menm kòm jèn, nou menm kòm moun ke fanmi nou te mete lekòl oubyen ki kapab, ki tande konsèy sa yo, nou kapab pataje yo, pataje konsèy sa yo avèk fanmi nou. Se trè enpòtan. Kontinye pataje live lan, mete live lan laj. Ok, Rico Noël, zanmi m, Watson, chéri, bon bagay. Ok, yes, nou pral bay 2 gwo bagay la, nou ta dwe evite pandan peryòd de konfinman sa, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Menm si w ann Ayiti, menm si w nan kèlkeswa peyi etranje a, donk li trè enpòtan pou nou mete sa yo an aplikasyon. Li trè enpòtan, paske lè w ap viv, fò w aprann kalkile vi w. Fòk ou aprann kalkile sa w ap fè nan vi a. Fòk ou aprann kalkile avan, pandan e aprè. Se trè enpòtan. Donk nou pral bay 2 gwo bagay la. Mwen m estime ke, enben, aprè moman de konfinman sa, aprè kesyon maladi sa, gen anpil moun ki ka tonbe nan cho si yo pa evite 2 bagay sa yo. Kontinye pataje l avèk fanmi nou. Mwen salye Rico Noël, zanmi mwen, se yon nèg ke mwen respekte anpil. Premye, Rico, ou sonje sa men, gen nèg ki pa konn si m te konn jwe foutbòl, men se premye moun ki ban m koup meyè jwè. Lè sa m te gen apeprè 14 ou 15 an. M t ap jwe nan mitan yon pakèt veteran. Donk, se trè enpòtan. Ok. Yes, mwen salye nou, mwen salye Noël Frankel zanmi mwen. Pataje live lan, mete live lan laj. N ap swiv Mass Power Mache Konpa. Semèn sa, m pral live bokou pli souvan paske m gen anpil bagay pou mwen pataje avèk nou. Men jodi a la, mwen nan lari, m ap rapid pataje, eben, men zye mwen, mwen te nan yon ti bar la, mwen t ap pran, mwen t ap kòmanse wikenn mwen avèk kèlke zanmi. Donk nou oblije, nou nan machin nan, nou oblije kanpe pou n ka, eben, pataje live sa avèk zanmi yo, pou n ba yo de konsèy ki ekstrèmeman enpòtan, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Donk nou t ap pran ti plezi nou, ok. Donk nou la kounye a, nou pral fè yon ti pale avèk, eben, zanmi nou yo ki ap swiv nou la. Mèsi bokou. Ebyen vwala. Donk pèmèt mwen mete linèt la. Pa bliye pataje live lan. M salye nou. Donk kontinye, eben, mete live lan laj. Ok. Nou pral bay de konsèy. De gwo bagay nou ta dwe evite pandan moman de konfinman sa. Li trè enpòtan. Jodi a kowona li egziste tout bon vre. Pa okipe moun k ap neglije sa. Donk nou pral bay de bagay pou nou evite nan kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, menm si nou Etazini oubyen Lafrans, kèlkeswa kote nou ye, Brezil, Chili, mete sa yo an aplikasyon an Ayiti kote w ye a, mete sa an aplikasyon. Vwala. M salye tout moun ki ap mete live lan laj. Rico Noël, wè m pa janm bliye sa. Sa va, lè moun fè byen avèk ou, lè moun apresye sa w ye, fò w respekte sa. Mwen m respekte sa, m gen respè pou nou. Luzna, anfòm, mwen salye nou. Tout moun k ap swiv mwen la, mwen gen anpil respè pou nou. Se nou menm, e moun mwen gen la k ap gade m yo. Donk se nou menm ki fè m gen valè ak sa m ap fè la. Donk mete live lan laj, Pierre Luckny Charlot, zanmi mwen. M pral bay 2 gwo bagay nou ta dwe evite pandan peryòd de konfinman sa. E an pasan kite m di sa, elo pa bon. Yo di m bagay yo pa bon. An pou bagay yo pa bon epi w pa bon tou. Kilè w ap fè bonbon, en? Vwala, ann ale, nou pa p rete twòp. Kontinye pataje live lan epi nou pral bay 2 gwo bagay ke nou ta dwe evite pandan peryòd de konfinman sa. M salye Johnny J Simon zanmi mwen. Donk se yon ansyen jwè tou m te chanpyon a misye nan kare mwen. Misye gon match nan final m t ap jwe a misye. Misye di m ke gon balon m resevwa epi misye m pral fè yon aksyon ki pral gon penalite sou mwen. Misye di m konsa, ban m pas la menn, epi m al drible, m drible defansè a, epi yo fè penal sou mwen, aprè sa misye di m, waw, brother, chapo menn. Lè m te fè yon gòl nan final sa, 3 a 0. Sonje Mèt Norade si w ap gade live lan, w ap ban m respè sa toujou. Di a e mikwo n kenbe, ok? Vwala. Yes. Eben, men sa nou pral di la. N ap bay 2 gwo konsèy, kontinye mete live lan trè laj. Vwala. Mezanmi tande byen, nou nan yon peryòd de konfinman kote ke nou rete lakay nou. Nou avèk madanm nou, nou avèk mari nou, nou avèk timoun yo. Gen moun ki poko gen timoun, ki ap viv swa an konkibinaj, oubyen swa ki marye ki poko gen timoun, ki alèz pou yo fè sa yo vle. Gen moun tou ki se mennaj ke yo genyen, se youn vin wè lòt, donk se youn al wè lòt, se konsa ke li ye. Ok, donk tout moun sa yo, yo konsène pa sa k ap di la. Donk, premye bagay m ap di la, li pral baze sou sa, sou moun ki nan renmen, sou moun ki ap pran plezi pandan peryòd de konfinman sa a, se moun yo ki gen ti tan yo, se moman ke anpil moun, enben se vre ke se moun yo ki an kèlke sòt ta kapab di, à quelque chose le malheur est bon. Donk m pa vle di sa paske m pa vle itilize sa nan moman de, nan moman kowona sa. Men moun sa yo ki pa t gen tan pou mennaj yo oubyen moun ki vin gen plis tan pou moun yo, y ap di sa à quelque chose le malheur est bon. Ok. Men sepandan, youn nan bagay ki enpòtan fòk nou evite sa. Moman de konfinman sa gen yon grenn, gon bagay ke l fè e yè swa mwen te pataje sa nan emisyon mwen e m vle pataje sa avèk nou nan live sa. Sa k fè m ap mande nou mete live lan laj pou plis moun tande live sa. Ok, vwala. Yeah. Donk, Wadlen Joseph, zanmi m, bon bagay Watson, Wilson Paul, anfòm. Yeah. Donk se moman ke moun yo, yo rete nan kay yo, yo ansanm, kote ke youn ap bay lòt feeling, moman ke mennaj gen plis tan pou al wè mennaj yo. Donk se moman tou, anpil moun ap pran plezi yo, pwofite fè ti bagay. Lè m di ti bagay, pwofite pran plezi ak mennaj yo, fè lanmou, fè bagay. Donk m espere ke timoun k ap gade live sa, bouche zòrèy yo. Ok! Donk nou la. Vwala. Mezanmi 7, plezi a bon. Li bon pou nou pran plezi nou. M pa moun k ap vin la pou m di nou pa pran plezi nou. M pa moun k ap vin la pou m di nou, enben, e, mezanmi, pa pran plezi nou, li pa bon. Non. M p ap fè tankou moun, ki anpil moun ki legliz ki di ke se lè w marye. Men wi, se lè w marye, se labib. Men gen moun tou. Fòk nou konsyan gen moun tou ki pa marye, ki kontinye ap pran plezi yo long time, k ap pran plezi yo, enben, gade, adelante, y ap kontinye pran plezi yo. Donk, moun sa yo tou, fòk nou gon, enben, yon, enben, yon atansyon anvè moun sa yo. Moun sa yo ki ap pran plezi yo nenpòt kòman, fòk nou konseye yo, fòk nou rive jwenn yo, fòk nou pale ansanm avèk yo. Se sa. Bagay m ap di la jodi a, m a 18 moun, m mande pou nou mete moun nan, m a 19 kounya, mete m laj nèt, mete m laj. Gen yon pakèt gwo bagay k ap di la jodi a. Ok, m a 22, mete m full nèt, tout moun k ap gade live lan, pataje live lan. Fafano Valery kòmante sa m ap di la, Mesner Mirambeau, tande byen, men sa m ap di la. Mèsi a Wadlan ki pataje live lan. Donk, nou menm ki gen mennaj nou, ki gen madanm nou k ap pran plezi, gon bagay pou nou evite pandan moman sa. Se evite tonbe ansent de fason inatandi. Kòmsi de moun ki ap fè bagay, kòmsi ki pa pran les mesures de précaution, ki pa pran prekosyon kont sa. Se de moun ki, wi, ki wè bagay lan bon, epi ki just, ok, ki just antre ladan, pran plezi yo nenpòt kòman, epi aprè kowona, aprè konfinman ki pral regrèt aprè sa. Fòk nou evite sa. Fòk nou pa al regrete sa aprè. M ap salye Cheby, zanmi mwen, zanmi danfans. Cheby, hello baby, hello. Fòk nou evite sa, fòk nou evite tonbe ansent pandan moman de konfinman sa. Se moman ke mennaj ou ap gen plis tan pou ou, se moman nou youn ap chame lòt paske n ap mete ti bout bagay sou nou. Ok, an pasan m ap di nou sa, meyè fason pou chame moun ou se pa lè w toutouni non, se lè w mete yon ti bagay lejè sou ou, yon ti bagay tou piti, lejè sou ou epi w ap ba moun ou plezi. Thermidor anfòm, kòmante live lan, kòmante live lan, kòmante live lan, Mackinsley Haiti anfòm. Yes, donk se moman ke mennaj ou gen plis tan pou ou e se moman tou w ap fè pou kapte mennaj ou, pou kaptire l, gen moun ki t ap di sa, mo sa kaptire mennaj ou, pèmèt ke mennaj ou, enben, rete tou pre avè w, mennaj ou gen plis tan pou ou, ou ta renmen ke l toujou bò kote w. Se moman tou, n ap kontinye pran plezi nou, kontinye fè ti bagay nou. Gade, se kòmsi nou fèmen je nou, nou di, waw, se moman konfinman, depi n ka manje, depi nou ka, depi vant plen, depi n pa gen pwoblèm, nou estime ke nou youn pa kontamine. Enben, ok, n a 44 moun, mèsi bokou. Pou moun k ap pataje live lan, n a 44, mèsi bokou. Donk, se moman ke, enben, n ap di tèt nou, depi vant nou plen, depi nou estime ke nou pa kontamine, donk n ap pran plezi nou, men fò nou evite sa. Evite tonbe ansent. Kontinye mete pantè. Kontinye kontwole peryòd dovilasyon nou. Gen moun ki trè fò nan sa, gen moun ki trè fò nan sa tou. Donk, fòk nou kontwole peryòd dovilasyon nou pou n pa tonbe ansent. Mete kapòt, mete pantè. M espere ke pa gen timoun k ap tande live sa. Si n gen timoun, fèmen zòrèy yo, bouche zòrèy yo. Fò nou evite tonbe ansent. Paske aprè sa, si w tonbe ansent pandan peryòd sa e ke se de fason kòmsi ou pa inespere, ou pa t espere, enben, tonbe ansent epi w vin tonbe ansent pandan moman sa, aprè moman de konfinman sa, m p ap ba w manti, bòs poko anfòm, ok, aprè moman de konfinman sa, ou pral regrete aprè sa, paske bagay yo pa osi fasil, bagay yo pa fasil kèlkeswa kote w ye nan mond lan, pou gon timoun, fòk ou prepare w pou sa, fòk ou fè l de fason kalkile. De fason kalkile pou gon timoun fòk ou kalkile kòman ou pral jere timoun sa, kòman ou pral okipe l. Se pa paske w gon fi ou renmen, ou dwe fè yon timoun avè l. Men se paske w prè, se paske nou tou de di tèt nou, enben la, nou prè, nou ka fè yon timoun, ann fè yon timoun, men kòman n pral pran swen li. Pou moun ki marye yo, n ap pale avè nou wi. Mete live lan laj. Vwala. Ok, yeah. Pou moun ki marye yo, sèt, nou ka gen youn, nou ka gen de, nou ka gen twa timoun deja. Sa pa vle di ke nou prè pou n fè lòt timoun ankò. Fòk nou aprann fè kalkil. Dezole pou bri n ap tande a paske m nan lari, nan zòn kote m ye a gen anpil machin k ap pase. Ok, vwala. Donk, sa pa vle di paske n marye nou ka fè timoun nenpòt kòman. Non, fòk nou asire nou ke n ka fè timoun e ke n ka pran swen yo. Se sa ki enpòtan. Vwala. Sa li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou, enben, kontinye, kontinye, enben, pran plezi nou. Kòmsi pou nou evite, pou nou pwoteje tèt nou. Vwala, donk, m gon zanmi m ki vin la, m ap eseye gade si misye, sa misye ap fè la, ok. Ya, vwala. Donk, èske w ka pase lòt bò? Poukisa w klaksone? Hein? M pa klaksone, non. Oh, sorry. Ok, good. Se ou klaksone, ou genlè pa wè sa? Good, good. Ok. M pa t wè sa, m t ap klaksone machin nan, m pa t wè sa, gon zanmi ki te vin fè m santi sa, paske m tèlman konekte avèk nou, enben, dezole, vwala. Ya, ya, ok, donk, fòk nou evite, menm si nou marye, kontwole, nou pa ka fè 20 timoun paske sèlman nou marye e ke nou pa ka pran swen yo aprè. Gen moun ki di ke timoun se byen, wi, m dakò avè nou, men èske n ka pran swen yo? Èske n ap fè timoun yo mete nan lari a, e ke aprè sa, pou n pa ka itil yo anyen. Pandan moman sa, lè de moun nan yon kay, y ap manje vant plen, yo fèmen yon sèl kote, nan pwen lè moun yo chofe konsa. Moun yo chofe, gade, moun yo pa mande rete, moun yo an verite, yo anvi, yo anvi, yo anvi, yo anvi, toutan a chak minit moun yo ta fè. Sitou si fi a sou men l, toujou mete kò l. Gade, just sexy baby, you see what I'm saying now? Yeah, e si nèg la son nèg ki santi bon koute chè, m pap baw manti gen anpil bagay ki ka fèt e si yo pa pran prekosyon, gen anpil timoun ki ka tonbe nan kay la. Sa, fòk nou evite l. Evite sa. Wi fòk nou pran plezi. Mwen dakò pou nou pran plezi nou. Depi nou estime ke nou an pwen pou nou pran prekosyon epi nou pa kontamine, pran plezi nou. Men fòk nou evite tonbe ansent. Se sa m di mwen menm. Se konsèy pa m pou nou. Dexter Frazil anfòm. M ap salye Jimmy Gilbert Belony anfòm. Tout moun k ap gade live lan, mwen salye nou. Ok, mwen salye Mackensley Haiti. Yo, anfòm bro, anfòm. Yeah, good. Ok? Donk se sa mwen mande nou pou nou pran prekosyon. Mwen mande Wadlen, Wadlen di Ange pran prekosyon. Pran prekosyon pou nou pa tonbe ansent. Wi, kontinye fè ti bagay nou. M pa moun k ap vin di nou, k ap vin preche pa fè ti bagay pandan ke mwen menm m ap fè l. Avèk yon sèl rezon ke m ap pran, avèk yon sèl kondisyon ke m ap pran prekosyon. Se sa. Se premye bagay ke m te vle pataje avèk nou. Plezi a bon. M pa moun k ap vin la k ap di nou pa pran plezi nou. Pran plezi nou paske yo pa ban nou anyen pou n fè. Menm si ke nou gen lòt bagay nou te ka bay tèt nou kòm okipasyon, men sepandan, kalkile sa. Wi n ap pran plezi nou, men n ap evite tonbe ansent. Medam yo, sèt, mennaj nou chofe anpil, fòk nou fè mennaj nou plezi, oke? Fòk nou mete prezèvatif! Fòk nou mete kapòt. Gen moun ki pa konn mo prezèvatif la, kondòm nan, fòk nou di kapòt. Konsa, nou ap di l kapòt, mete kapòt, mete pantè, oubyen moun ki fò anpil yo, kontwole peryòd dovilasyon nou. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Ok? Mèsi a Jean Sanon Picot. Mèsi a tout moun k ap swiv live la, ki kòmante. Donk sa fè plezi. Kontinye pataje live lan. Mete live lan laj. Gade. M pral bay yon dezyèm bagay ankò nou dwe evite pandan moman de konfinman sa. Ok? Pandan moman de konfinman sa, gon pakèt bagay ki, enben, mwen menm, mwen menm mwen mete aksan sou 2. Premye bagay la m di nou se evite tonbe ansent, pran prekosyon. Wi, n ap pran plezi nou, se moman mennaj nou gen tan pou nou. Sitou moun ki te elwanye moun yo, lè yo vin jwenn nan gade, yo just lage bagay la nenpòt kòman. Ok? Ok, pandan n ap kontinye lave men nou tou. Lave men nou, pran, swiv prensip dijèn yo, swiv konsèy otorite yo bay yo sitou. Ok? Bon, nou pral bay dezyèm bagay lan kounya. Malerezman m nan machin mwen la, m pa gen sèvyèt non la. Si n ap remake mwen yon ti jan, transpire, donk aksepte m konsa. Ok, vwala. M pral bay dezyèm bagay la kounya. Pataje live lan. Gade. Mete live lan laj. M salye tout moun ki anba live lan la. Mèsi paske jodi a la nou voye m wo. M pa moun ki bezwen twòp bagay pou m kontante. Mèsi anpil. M a 21 moun la m ta la m ta 45. Donk sa fè plezi. Ok kontinye kòmante live lan. Ok. Yes. Donk m pral di w bagay la. M pral di w lòt bagay la. Pandan n ap kontwole eben sante nou, pou n rete an sante, pou n ap fè ti bagay nou. Men gen yon lòt bagay pou n veye ankò. M te pale de vant plen talè a. M te pale de manje talè a. Mezanmi tande sa, pataje live la. Pataje live la. Pandan peryòd de konfinman sa. Sa m ap di a la li enpòtan wi. Nou pa pataje live la pou plis moun tande l. Yo rele m Mass Power, le plus petit parmi les plus petits. Ouais, c'est moi qui le suis, mesdames, messieurs. En tout cas, c'est ça. Ok, voilà. M salye Merlin Guillaume epi Odebes, mesye chapo. Ok, aya. Tande byen. Pandan moman de konfinman sa, chak moun k ap gade m la, chak moun ki pral regarde live lan aprè, mezanmi, bat pou nou yon jesyonè nan depans nou yo. Kontwole depans nou yo pandan peryòd sa. Evite fè kredi, se sa dezyèm bagay la ye. Evite fè twòp kredi. Gen moun se sou kredi y ap viv la. M konn sa. Ok. Gen moun se sou. Yo, I'm in Haiti now. Moun ki di mwen, oh, you are, so I'm in Haiti now. Ok. So now I'm, yeah. I'm in Haiti. Ok. So I don't want to speak English now. Petèt moun sa se elèv mwen li ye, sa k fè l pale anglè a. So, yeah. Ok. Yeah, thank you so much. Thank you so much for your message. That's good for your comment. That's good. Ok. Yeah. So, n ap kontinye. Pa di sa. Nous n'avons pas de barrière linguistique. N ap avanse. Aya. Yeah, tande. Pandan peryòd sa, li enpòtan pou, eben, chak moun k ap gade m la, bat pou yo on jesyonè nan fanmi yo, nan depans yo, nan fwaye yo. Kontwole depans nou yo. Si se sou kredi n ap viv, evite fè twòp kredi aprè sa pou n pa regrèt. Aprè sa, pou nou pa, enben, regrete e pou n pa dwe twòp kòb pi wo ke sa n ta ka peye. Gen moun ki pran malè plezi paske gen moun ki vann yo kredi, yo achte san gad dèyè. E sa yo achte a souple, yo mal jere l nan kay yo. Fòk nou gade ki valè manje n ap kwit. Mwen envite tout moun, mwen envite tout moun viv sou kontè nan moman sa. Paske nou pa konn pou konbyen tan nou la, nou pa ka plede achte san gad dèyè. Paske moun ki ap vann ou an, gon moman k ap rive l pral fè w egzijans pou ke l touche kòb li an, pou l ka al reyachte ankò. Ok? Donk si l pral reyachte ankò, sètènman w ap bezwen fòk ou ta peye l. Men ou menm tou ou pa gen lajan. Fò w bat pou pa rive twò wo. Koke makout ou kote men w ka rive. Kote men w ka rive. Men m ka rive nan linèt sa pou wè zye m. Ok? Men ekoute byen. Li gen dwa pa ka rive pi wo. M p ap mete l pi wo menn. Se sa pou fè nan depans ou yo. Se sa pou fè nan depans ou yo. Donk manje sa nou kapab, men evite fè gaspiyaj. Tout jesyonè konn mo sa, yo pa zanmi l. Le mot gaspillage, ben tout jesyonè, ben yo pa renmen mo sa. Yo pa zanmi mo sa. Le gaspillage. Evite le gaspillage! Ou se kwa sa? Pataje live la non mezanmi. Pataje l! Evite le gaspillage, Wadlen, anfòm! M salye We Are One. Anfòm, m t ap Milè talè a wi. Anfòm. Yes. Milè ap rejwenn nou tou trè byento. Aya. Evite le gaspillage. Trè enpòtan. Paske aprè konfinman, aprè moman de konfinman sa, moun ou wè ki ta vann ou kredi a, li pa pral konprann ou toutan. Menm si l te fanmi w, menm si l te zanmi w, li pral bezwen achte, li pral bezwen ke biznis li an kontinye. Men m ap sorry. Paske, moun nan pral sorry pou ou paske ou pa t pran les mesures nécessaires pandan peryòd de konfinman. Ok, evite fè twòp kredi, epi, medam, mesye, kontinye, ebyen, si w vle, kontinye, ebyen, e jere fwaye nou, jere vi nou. Donk se 2 gwo bagay sa yo m te vle pote pou nou jodi a. Nan depans nou yo kalkile yo, pa fè depans yo nenpòt kòman. Donk lè n ap kwit evite gaspiye sa n ap fè yo. Donk depans yo fòk yo mezire jan moun sa di a. M ap salye Guerlens Jean Louis. Fòk depans yo enben mezire, konnen ki valè n ap achte jodi a, aprann kalkile depans nou. Li trè enpòtan. Li trè enpòtan. Fòk nou kalkile depans nou, sa li ekstrèmeman enpòtan, madam, mesye. Ok? Donk m ta renmen nou fè sa. Epi aprè sa pou nou pa nan kouri avèk moun. M konnen fòk nou manje, nan moman sa m konnen fòk nou, men evite kwit twòp bagay. Pa egzanp, yon moun ki pou fè wè sèlman, li kwit yon mamit diri alòske gen 3 moun nan kay la. Manje sa, lè w al gade demen nan poubèl la, li jete tout. Li jete tout. Ok? Li jete tout nèt. Li pral bezwen kwit ankò. Lè w al gade, li pral fè yon kredi ankò. Pou l te fè wè sèlman, li kwit yon mamit, li te gen mamit, mamit lan te ka fè l 4 jou. Paske se yo 3. Ok? Donk, li kwit tout nèt pou l te ka fè wè l epi l jete. Demen li pral bezwen achte. Fò n evite sa yo. Se pa moman pou n fè bagay konsa. Se pa moman pou nou fè bagay konsa, madam, mesye. Ok? Donk, mwen swete ke nou mete, m ap salye Jean Robert Ulysse, epi, yes, mwen salye, wè, vwala, Evangeliste James Doléan. Mèsi. Ok, yeah. Thanks. Ok, thanks. Yeah. Donk, n ap kontinye. Vwala. Donk se sa, fòk nou evite sa yo, evite 2 bagay sa yo medam mesye, yo kapital, se trè enpòtan pou nou evite medam mesye. Trè enpòtan. Trè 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 enpòtan. M te di premye bagay lan se evite tonbe ansent pandan peryòd sa. Wi m konnen n ap pran plezi nou. Men egalman, li trè enpòtan pou nou evite fè twòp kredi, fè dè zacha initil. Gen moun k achte bagay la met lakay li, li kite l pouri. Apre sa pou l al peye kòb la, li nan cho pou l peye kòb la. Fò n pa fè sa. Fò nou pa fè sa, bann mechan. Gen moun paske se pa li k ap peye. Li fè kredi a paske l konnen se manman l k ap peye oubyen papa l. Li just fè kredi a wi. Menm si l pa bezwen bagay la wi. Li pa konsa. Fò nou evite sa. Fò nou evite sa. E m espere ke ebyen, n ap mete konsèy sa yo an pratik. Toujou, toujou sonje sa. Yo rele Mass Power. Le plus petit parmi les plus petits. M anime yon emisyon sou Radio Deka ki rele Mache Konpa chak dimanch, mardi, jeudi entre 6 è pou rive 8 è. Donk, nou toujou sou radyo sa. Ou ka toujou rejwenn nou atravè www.dkfmrdva.com. Wadler di sa k vin pi di an, prèske tout moun Ayiti te gen yon espwa sou. Yeah, vwala! M te di sa avan yè nou live, men gen moun ki sanse pa t bay sa enpòtans. Mezanmi, gen anpil moun ki te mete espwa yo sou moun aletranje. Jodi a, bagay yo rekalkile. Moun aletranje a tou l gen pwoblèm. Fòk ou kontwole depans ou yo. Lè w wè moun nan fè yon ti fè yon efò, li voye yon bagay ba ou, m p ap ba w manti, se yon lòt bagay li kite pou l ka jere w menm k ann Ayiti a paske l konnen ke bagay yo pa fasil. Men fòk nou kontwole, fòk nou pa abize moun sa yo. Fòk nou jere moun sa yo, ede moun sa yo tou, pa gaspiye sa l voye ba ou a. Ok! Men, konsèy sa m di nou an, li nan kèlkeswa kote w ye nan mond lan, li enpòtan wi, fò pa fè depans initil. Hein? Pa fè depans initil. M salye Sè Gogogo alamòd, zanmi m nan Pòdepè. John Destra Konpa, zanmi m. Men nou, n ap avanse konsa. Wisonle, Le Chrysostome, pawòl la chak maten. Bon bagay. Ok. Vwala. Donk fòk nou fè sa. Lè moun nan voye yon ti bagay ba ou, mete l, jere l. Venelson zanmi m, chapo. Ok, se sa. Ebyen vwala, m pa p rete twòp, m pral fè yon ti manje la paske mwen, m te vle pale avè nou. Paske prensip mwen, si m te di nou a inè, Menm si inè avèk kèlke minit fò m te la. M di nou ke m nan machin mwen, e malerezman, alò pa machin mwen, m nan machin, m pako gen machin, m pa bezwen bay manti sa. Vwala! Donk, mete konsèy yo an aplikasyon, sa ap pèmèt ke nou rive lwen. M ap live trè bento, trè byento, trè byento m ap live. Kontinye pataje live lan, òganize seyans videyo ansanm avèk li. Donk, n ap kontinye pale ansanm. Toujou sonje sa, mwen rele Mass Power, le plus petit parmi les plus petits. 2 gwo bagay ke m te di nou dwe evite pandan moman de konfinman sa jodi a, li se premye bagay lan, evite tonbe ansent, epi evite fè de kredi Initil. Merci beaucoup. Mass Power, le plus petit parmi les plus petits. Tout moun renmen w, m renmen tout moun tou. Se sa, resiprosite. Ok, madam, mesye, di sa sou stati nou. Elo pa bon. Yo di m bagay yo pa bon nan men w. An, pou bagay yo pa bon e pou pa bon tou. Kilè w ap fè bonbon? Kilè w ap fè bonbon? Jackson Guillaume, mon ami, anfòm! M salye tout moun k ap swiv mwen. Mwen pwomèt nou yon pi bèl imaj, yon pi bon son. E a l'avenir, paske nou wè bagay yo, mwen konprann ke nou pran anpil pasyans avèk mwen, paske nou tande mwen, malgre m pa gon bon son, malgre m pa gon bèl imaj, men nou toujou tande mwen. Sa fè m plezi, se nou k ap pèmèt ke m rive kote mwen espere rive a. Chak fwa nou ale sou YouTube, nou abòne avèk chanèl mwen an, Mass Power Mache Konpa sou YouTube. Nou li yon videyo epi nou ban m grenn abòne a. Donk sa ap pèmèt ke mwen avanse, n ap wè tout travay ke m ap fè yo. Donk sa, se fason ke nou kapab, enben, ankouraje mwen. Sou Facebook, mwen poko gen ase de materyèl pou mwen, enben, pèmèt ke nou jwenn yon pi bon son, live nan emisyon m yo. Men m panse ke a l'avenir, n ap kapab wè travay mwen, enben, n ap kapab an dirèk nan emisyon nou yo pou n kontinye travay ansanm. Ok? So, mwen swete nou yon trè bon wikenn. Mwen, m deja kòmanse wikenn mwen deja, m te di nou sa. Donk, m ap pran ti bagay mwen, ti, m ba l fò, m ba l fò, man. M a 3 la, m avèk Odelin, Aude Debès, m avèk Merlin, Guillaume. Donk la, nou t ap pran ti plezi nou la. Talè m pral, m gen pou m pataje yon ti videyo talè pou m montre nou kòman mwen m t ap pran plezi m avèk zanmi m, ke mwen konfime ke yo pa kontamine. Mezanmi, kontinye lave men nou. M t ap di nou kowona li egziste tout bon vre, se pa pawòl anlè ke li ye, se mèt kò k veye kò. M ale, mèsi a tout moun ki t ap gade live lan, kontinye pataje live lan, mèsi a Edras, mèsi a Wadlen, zanmi m, mwen salye We Are One, pa bliye sa, nou la. Roldine Boiron, dezole m ale kounya, m espere ke w pral regade live lan. Hello baby, hello, Roldine, ça va? Ay, donk, pa bliye sa, mwen se Mass Power, le plus petit parmi les plus petits. M ale, men zye yo, wi, zye dò yo, m ale, aya.